Bonjou, bonswa, byenvni sou chanèl mwen an ki se Vasi. Jodi a mwen vin pale nou kòman ou kapab fè rèv ou vin yon reyalite. Pi bon moman pou kòmanse viv rèv ou se kounye a. Ou ka fè li yon reyalite si ou fè yon efò epi prepare yon plan rezonab. Tout sa ou dwe fè se konnen sa ou vle. Avèk kèk konsèy ou ka aprann kijan pou fè rèv ou reyalize. Dezyèmman, ou pral ranfòse konfyans ou ak yon volonte fèm. Reyalize rèv ou ede ou simonte diferan etap sou wout la. Pou reyisi fè rèv ou tounen yon reyalite, ou dwe kwè ke ou ka fè li e ke ou pral fè li. Si ou wè li sèlman kòm yon dezi jeneral, pa egzanp, pèdi 2 kilogram nan yon ane oswa deplase nan solèy la san ou pa reyèlman fè li, ou pa pral kapab pran li oserye. Yon fwa li vin tounen yon anvi, ou p ap panse ak li kòm yon rèv ankò. Paske nati a menm nan rèv se fè ou santi tankou li pa reyèl. Ou kòmanse wè li kòm yon lòt bagay. Li enpòtan pou ou fè rèv ou tounen yon anvi ak answit yon objektif. Fè yon plan. Kreye yon plan daksyon estratejik. W ap bezwen mete an plas yon estrateji pou akonpli objektif ou genyen. Jeneralman, yo rele yon plan oswa yon plan daksyon. Pa gen okenn plan daksyon inivèsèl ki mache pou tout moun. Chak estrateji depann de moun ki aplike li ak objektif yo vle akonpli. Lè ou pran reyalite sa kont ou, kenbe kle siksè nan kreye pwòp plan daksyon ou epi ou dwe jwenn li. Ekri chak etap nan plan ou. Li pral ede w fè li pi konkrè ke posib. Sonje ke lavi pa deplase nan yon lin dwat, epi ou pa kapab travèse yon objektif apre yon lòt nan lis ou a. Ou ta oblije fè kèk chanjman ki nesesè sou wout la pou rive nan rèv ou oswa reyimajine yon nouvo chemen k ap fèt. Fikse objektif ou. Fikse dat limit pou reyalize chak objektif. Fè yo etap pa etap. Pa egzanp, si rèv ou se ekri yon woman, eseye ekri yon istwa 5 paj. Si ou sote paj nan woman an, li pral difisil pou rive kote ou vle rive a. Lè w ap deside sou objektif alontèm pou atenn rèv ou oswa menm pandan w ap reflechi sou objektif alontèm ou, li ka itil pou chèche konsèy nan men moun ki gen konesans nan domèn ou enterese a, kit se zanmi oswa fanmi. Lè w ap deside sou objektif alontèm ou, aprann konnen kijan ou te rive la. Sa pral ede w jwenn yon pi bon lide sou objektif ou pral reyalize a. Si ou pa rive nan delè ou fikse pou tèt ou, pa blame tèt ou. Bay tèt ou yon lòd pou ka rive kote ou vle rive a. Revize pwogrè ou regilyèman. Lè w ap antre nan chemen rèv ou, li enpòtan pou gen yon bon lide sou bagay w ap akonpli. Li enpòtan pou santi w ap avanse. Men plizyè bagay ou ta dwe obsève pandan w ap mete rapò sou pwogrè pèsonèl ou. Èske ou te reyalize objektif ou nan limit ou te fikse pou tèt ou? Èske ou toujou gen dezi pou swiv objektif ou? Èske ou te devye nan chemen ou nan direksyon pou akonpli objektif ou a? Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Si ou te renmen videyo sa, pataje, kòmante.